Chemen disiplin. Èske sa rive w deja ou santi w vid, ou santi w fatige san okenn rezon fizik? Se tankou gen yon moun oswa yon sitiyasyon depi ke ou an kontak ansanm avèk yo ki souse tout Mwen se Betty. Jodi a nan Chemen Disiplin, nou pral aprann yon leson kapital. Èske w te konnen enèji w se youn nan byen ki pi presye ke w genyen? Ebyen, jodi a nou pral wè kijan ke nou kapab pwoteje l pandan ke n ap tire enspirasyon nou nan lavi youn nan pi gwo vizyonè listwa nou, ki se Toussaint Louverture. Men avan nou ale pi lwen, nou pral wè kisa enèji a ye menm. Anpil nan nou konn panse ke enèji an se sèlman fòs fizik lan, men lwen de la, se pi plis pase sa. Enèji w se emosyon w, se kalite panse w, se fason vibrasyon w degaje. Anpil fwa, gen de rankont ou konn fè, oswa gen de anviwònman ke ou konn pase, li kapab swa li pran enèji w, swa ke li ba w enèji. Donk, si ke ou pa gade baryè w, si ke ou pa pwoteje enèji sa ki anndan w lan, ou kapab rive yon kote ou santi w tèlman epuize, ou pa menm ka eksplike sa, tèlman ou pa ka konprann sa k ap pase w. An nou pran egzanp Toussaint Louverture. Toussaint Louverture fèt nan esklavaj, yon sistèm ki te fèt espesyalman pou kraze diyite moun, pou kraze enèji moun. Men Toussaint li menm, li pa t pran nan pyèj sa, paske li pa t kite anviwònman sa anvayi lespri l. Li te metrize twa bagay sa yo. Premyèman, li te kontwole emosyon l, li pa t aji nan emosyon cho, li te toujou rete kalm pou l te ka toujou wè klè. Dezyèmman, li te pwoteje tèt li kont distraksyon. Li te toujou kontwole kote pou l mete konsantrasyon li. Twazyèmman, li te envesti enèji li nan estrateji. Li te plis ap chèche kijan pou li sòti tèt li nan esklavaj la olye ke li t ap plede plenyen menm jan avèk lòt yo. Menm jan Tousen te konn kote pou l mete fòs li pou l te ka toujou genyen batay li yo, ou menm tou jodi a, ou gen dwa, ou gen devwa pou ke ou chwazi batay ou. Kounye a, poze tèt ou kesyon sa a, nan kisa mwen mete enèji m chak jou? Si w mete enèji w nan pale moun mal, nan konfli sou rezo sosyal, epi nan bay tèt ou pwoblèm pou yon seri de bagay ou pa menm ka kontwole, w ap wè ke ou toujou fatige, ou toujou epuize, w ap wè ke ou toujou bouke. Men si ke ou kanalize enèji sa, ou mete l nan pwojè w yo, ou mete li nan yon nouvo konpetans, epi ou mete li nan lapè ansanm avèk tèt ou, w ap wè kijan ke w ap vin grandi, w ap wè kijan ke afè moun p ap enterese w ankò, w ap plis fokis sou tèt ou, w ap plis fokis sou fiti w, w ap wè kijan ke w ap atire de bagay pozitif nan lavi w chak jou, chak jou. Mwen pral pataje avèk ou 5 bagay ki kapab ede w pwoteje enèji w. Premyeman, se aprann di non. A chak fwa ou di yon wi ke ou pa t vle di, ke ou pa t sipoze di, se yon pati nan enèji w ke ou bay. Donk, aprann di non. Si ke sa li pa bon pou ou, di non kategorikman. Ou pa kapab fè tèl bagay, yon moun mande w yon sèvis, ou pa kapab di moun nan non, ou pa kapab. Pa santi ke ou koupab lòske ou di yon non k ap bon pou ou. Dezyèm bagay la, se chwazi antouraj ou. La qualité de votre entourage signifie la qualité de votre vie. Donk, chwazi antouraj ou, konn kiyès pou mete nan antouraj ou. Antouraj ou pa oblije moun ki ozalantou w non. Menm moun w ap pale nan telefòn, moun w ap echanje avèk yo toulèjou, eseye chanje, konnen kiyès w ap mete nan antouraj ou. Paske antouraj ou jwe yon gwo wòl nan enèji w. Twazyèm bagay, se evite anviwònman negatif. Depi ke ou yon kote ou pa santi w byen, ou pa santi w an pè ladan l, rale kò w, retire kò w, retire kò w, retire kò w. Katriyèm bagay lan se pran yon ti tan pou tèt ou, pran yon ti tan nan solitid, paske se nan silans w ap kapab rechaje batri w. Mwen menm pèsonèlman, mwen se yon moun ki renmen solitid. M pa konnen sa k fè sa, men mwen se yon moun ki renmen solitid. Mwen renmen, anpil fwa mwen renmen lè m pou kont mwen, kote ke mwen retwouve m avèk mwen menm, m ap pale avèk tèt mwen, mwen ap fè yon entwospeksyon de mwen menm. So, se vrèman, vrèman enpòtan pou genyen yon ti tan pou tèt ou, pou w kapab eseye konnen tèt ou plis, konn kiyès ou ye. Senkyèm bagay la, se pwoteje lapè w. Talè a, mwen sot di sa, depi ke ou yon kote ou pa santi w an pè, deplase la. Donk, Ou sipoze pwoteje lapè w. Pa kite okenn moun gen aksè gratis ansanm avèk emosyon w. Pwoteje lapè w. Pa kite moun deranje w pou nenpòt ti bagay. Anpil fwa, moun yo konn vini, yo di w yon bagay kèlkonk, yo fè w yon bagay. Anpil fwa, se pa fòt yo. Yo pa menm teni kont si ke se enèji w yo vin rale. Men gen moun tou ki konn konnen trè byen sa ke y ap fè a. Yo konn konnen se enèji w y ap pran. Men genyen tou ki konn pa rann yo kont de sa. Men kounye a la, ou menm, ou sipoze konnen kijan pou ke ou pwoteje enèji w. Ou sipoze konnen kijan pou ke ou mete baryè sa. Donk, toujou pwoteje lapè w. Depi ke ou bò kote yon moun, ou santi w pa anpè, ou pa alèz, deplase, pa rete, pa rete, paske moun sa se enèji w l ap souse. Si ke Tousen te kite bri ki nan antouraj li afekte l, li pa t ap janm rive kote ke li te rive an. Donk, ou menm tou, ou genyen yon misyon pou tèt ou ki se pwoteje enèji w. Paske se li menm ki ap fòme desten w. Donk, toujou make sure ke ou mete baryè lan. Se te zanmi w Starloud. Mèsi paske w rive jiske la. Si ke ou te jwenn anpil valè nan videyo sa, pa ezite abòne, like, pataje. Randevou pou yon lòt videyo nan chemen disiplin. Ciao, ciao!